ankò, paske l pèdi premye amou an. Men gon men k ap lonje, ki se la men pèse de Jezi. Alelouya! Men sa lonje chak jou pou l ap di, Mes enfants, venez. E, amèn, se kòmsi se menm pawòl la k ap klewonnen nan tan an pou l di, amèn, menm jan l te di nan Ezayi pou l di, Qui enverrai-je? Qui marchera pour moi? Men konbyen jèn fi k dakò pou l reponn, pou l di, Me voici, cher Seigneur, envoie-moi. Konbyen jèn gason nan tan an ki dakò pou reponn à cet appel, cet appel d'or, pou di, Me voici, cher Seigneur, envoie-moi. Leve men w, kriye, Glwa! Ah, konbyen moun ki dakò pou di, Me voici, cher Seigneur? Menm lè tout moun, tout moun, amèn, tout moun, tout moun vle de, tout moun pèdi fòm levanjil la. Menm lè tout moun, tout moun kenbe zam, menm lè tout jèn gason, amèn, vle sesi, vle sela, men mwen m dakò pou m fè levanjil la. Amèn. Konbyen, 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 konbyen moun ki dakò kenbe banyè levanjil la an depi de tou? Konbyen moun ki dakò, amèn, kontinye kenbe levanjil la? Li tonbe, l bite, men l leve, paske l pa ka rete atè a. Lè l sonje kisa ki prepare pou yon moun ki pèdi, ki pèdi apèl sa, pou yon moun twonpèt la sone e li jwenn li nan peche. Lè l sonje kisa ki prepare pou li, paske Bib la pale de etan de feu et de soufre. Petèt gen moun Leyogàn oubyen moun ki nan zòn, ki soti nan zòn ki gen dlo, yo pale de étang de feu et de soufre. Sa vle di, dife a p ap sèlman vini an vapè, men lè w di etan, ou di yon likid. Étang de feu, sa vle di yon likid dife et de soufre. Gen yon tewolojyen ki pale sou sa, li di, menm souf la, li pa konpatib avèk chè lòm. Menm souf la, li pa bezwen di pou etan an. Imagine toi, w ap fè w manje yon ti balèn si dwèt ou rete ladan l, ou prèske, ou tèlman bat dwèt ou, ou prèske rache dwèt la, tèlman l brile w. Men poutan, lòm va gen pou l demere nan yon dife konsa. E sesi san yon espwa. Lespwa fè viv, men san yon espwa ke yon jou w ap sòti. Men w ap rete etènèlman. E sesi, quelle est la raison, frè Jimmy? Quelle est la raison ki fè m ap pase tout rès vi, ki fè etènèlman moun nan pral boule a? Enben, poutèt yon grenn wi l pa t di ansanm avèk kè, li pa t reponn avèk apèl la. Oubyen poutèt li te tonbe, li te tou bay vag. Oubyen li te pran yon chit, li te pran yon kou, li te tou bay vag. Konbyen moun ki te kouri kite levanjil la? Men kite m di w an verite, ou bon nan kote w ye a. E si gon bagay ki pa t matche, retounen a Letènèl ankò. Paske men an toujou lonje. Men an toujou la e tann. Amèn, men Jezikri, amèn, avèk twou an nan men l, men sa lonje ap tann legliz nan fen tan an, men sa lonje ap tann frè entèl. Konbyen moun nan sonj plizyè fwa l wè, amèn, y ap di l retounen nan plas li? Konbyen moun ki anndan legliz la chite, men gon vwa k ap rele l detanzantan? Men konbyen moun konsyans li ap repwoche l pou di, se pa konsa w te ye, e nan nivo w ye a, si w pa repanti, se nan lanfè w prale? Konbyen moun vwa ap rele, men ki dakò aswè a pou yon desizyon, alelouya, ki dakò pou yon desizyon pou avanse? Donk, il est temps de retourner vers ton Créateur. Li lè, li tan pou retounen vè Kreyatè nou. E youn nan bagay dyab toujou mete nan tèt yon moun, yon moun ou tonbe l tou fè w konnen w tou pèdi. Non, lanmou an la. La main ou les mains percées de Jésus se senbòl ki moutre ke gen gras pou tout moun ki konsyan e rekonèt ke yo te tonbe. Main percée de Jésus symbole de la délivrance, symbole de la délivrance, men pou tout moun ki konsyan e rekonèt. Donk men an lonje pou nou. E sa l ap klewone nan Apokalips. Reviens-toi. Repens, reviens à l'Éternel. N ap kreye yon pè nan ou menm. N ap bat pou fè w pè, pou fè w pè, pou fè w panse ou prale vre. Nenpòt ki po, si l te ka manje w, l t ap vale w deja. Valè kon, valè moun ki fou nan fanmi w. Valè moun tèt yo pati nan fanmi w. Valè moun nan fanmi w se dlo sal y ap bwè. Valè moun dyab fin avè yo. Valè moun, valè moun maladi fin avè yo. Pa w la, pa w la ta al avè w deja. Men ou gon plan, ou gon plan, ou gon plan sou tèt ou. Ou pa ka mouri konsa. Leve men w kriye glwa. Amèn. Sa m ap di w lan. Sèlman, m ap di w yon bagay ki klè e ki enpòtan pou m di w. Ou gon pwomès. E kite m di w sa ki pi enpòtan pou ou se lesyèl. Lesyèl. E panse avèk sali an, sa pli enpòtan ke tout bagay. Menm lè mari ta kite w, madanm ta kite w. Men pa lage pye Jezi. Amen. Menm lè tout moun ta kite w. Amen. M priye w an gras pa lage pye Jezi. E menm lè w ta tonbe, menm lè nan feblès ou yon jou ou ta tonbe, leve, releve ankò pou avanse. Pa rete nan wout paske, amen, gon bagay. Pral gen rèl. Gon tè k ap chante pou l di ala kriye ki pral genyen e rele. Lè koupab yo tande soufrans la, y a rele pou montay yo kache yo. Amen. Gen moun k ap kriye pou l di manchèt koupe tèt mwen, montay tonbe sou mwen. Men lè sa a, s ap two ta. Donk pa tann se jou sa a, amen, pou w reponn avèk lapèl. Amen. Paske gon bagay ki di gon tè k ap chante pou l di zye poko wè. Amen. Se sa Bondye di, zye poko wè. Sa ki prepare pou mwen an. Li poko monte nan panse lòm. Li poko monte nan imajinasyon lòm. Paske sa Bondye prepare pou mwen an, li mèvèye anpil, anpil, anpil. Ou menm aswè a k tande pawòl sa, pa fè tèt di. Retounen vè Letènèl, car il t'appelle. Alelouya! Jésus t'appelle ce soir. Letènèl t'appelle, jeune fille. Letènèl rele w, jèn gason. Letènèl rele w, jèn fi. Amen. Ou pa t di ou pa t tande, ou pa t di ou pa t la, ou pa t la. Men pawòl sa klewone nan zòrèy ou. E gen moun an verite, aprè pawòl sa ki ta dwe tounen. Amen. Ak dlo nan zye vin jwenn Bondye pou l repanti. Pou gen moun ki ta dwe aprè pawòl sa pou vini met ajenou pou mande lapriyè pou yo, paske yo reyalize yo t ale lwen Bondye. E kite m di w, Sou wout Bondye se konsa Jezi ap wont ou tou devan le Pè alelouya men pa wont Bondye ou menm ki tande vwa apèl la si se ranpe ou ka ranpe se jenou sou jenou ou ka vini vini lage w pou yo ede w nan lapriyè e pou reprann plas ou ankò paske gon lanfè k pa dous e gon syèl byennere k ap tann tout moun ki dakò retounen ki dakò vin jwenn Bondye ke Letènèl vous benisse. Nou pa ka kite souf nou, tout moun sa yo pa brile nan lanfè. Paske lanfè pa t fèt pou yo, men l te fèt pou Satan. Donk, men an akseptan, oubyen lè yo tande lavwa di Satan, yo aksepte, yo obeyi lavwa di Satan, donk yo oblije sou menm wout ansanm avèk Satan. E yon lanfè! Ah! Ke Bondye beni w legliz la. Lanfè, Bib la, Bib la li menm, Bib la pa ekri lanfè, men l pale de etan de feu et de soufre. Nan Apocalypse chapitre 19, li di, Quiconque ne fut plus trouvé inscrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu et de soufre. E y ap gen pou yo pèsekite jou e nwi. Donk, lè lòm fin pèdi aprè peche yo, Adan e Èv egare aprè peche yo, e Latrinite, se kòmsi m ta di, gon tèt cho nan syèl la. Latrinite ap di, Kèt sa n ap fè? Èske n ap kite tout moun sa yo pèdi? Men finalman, nan jistis Bondye, Piske lòm peche, paske le salaire du péché c'est la mort. Nan jistis Bondye, li pa ka desann. Nan sentete Bondye, li pa ka desann. Paske lòm peche, lòm vyole lwa a. Men, gon twazyèm antite ki fè latrinite a, ki se Jezi, le petit mouton. Ah, li pral di m ap desann pou lòm. E piske Bondye li omnisyan, li omniprezan, li rale videyo a, paske li gentan wè fiti la, men kòman l ap ye. Li di, a! E kòmsi la Trinite di, a, si w desann, wè èt sa yo se salmon pou yo a, y ap krache nan figi w wi. Li di, wi, m ap desann. A! Si w desann, y ap foure yon kouwòn pikan nan tèt ou wi. Jezi di, wi, m ap desann. A! Si w desann, y ap fwete w. Si w desann, y ap pèse de men w yo. Si w desann, y ap pèse de pye w yo. Si w desann, y ap pèse kòt ou. Y ap ba w bwè dlo vinèg. Jezi di, Wi, m ap desann. Gade yon lanmou. Wi, m ap desann. A, menm lè w desann, e sesi, pandan w desann nan gen moun k ap fè stil sou ou. An depi de jan w desann, sanw ap fin bay sanw ap fin mouri, men gen moun k ap toujou vle pase san sa anba pye yo. Gen moun k ap toujou legliz la, men lè pawòl la pale y ap meprize l. Gen moun k ap toujou la, y ap pase w nan betiz. Li di wi m ap desann paske gon ponyen kanmenm. Tout moun pa ka pèdi, men gon ponyen kanmenm lè pawòl la ap pale k ap dakò di wi, me voici. Ah, me voici. Se sa k fè m pa konn konbyen moun, men se paske w reponn prezan ki fè w la jodi a. Men nan Apokalips, Bib la ap pale ansanm avèk legliz. L ap di, Sèlman sa m gen kontre ou menm, ou abandone premye amou. Konbyen moun ki te byen kòmanse? Konbyen moun lè l te fèk aksepte Jezi, l te zele, men l pèdi premye amou an? Konbyen moun se pa konsa l te ye nan dèzane pase? Konbyen moun se pa konsa l te ye Ayiti? Konbyen moun se pa konsa l te ye? Nan ane ki te pase yo, men kounye a ki bon.